Ke Bondye beni li, prêche la parole, pastè Jude. Lapè Bondye avèk nou. Amen. Bonsoir, frères et sœurs. Que la grâce et la paix de Dieu soient avec vous. Bon, se lakay mwen m ye, e m toujou di sa, kèlkeswa lidè nan anviwon 30 ane, Legliz Batis Evanjelik Lamòt se manman w kanmenm. Paske se premye egliz ki nan zòn nan, tout lòt legliz ki nan zòn nan se pitit legliz pa bò isi. Se sa k fè ke nou pa ka engra pou nou remèsye Lesenyè e priye pou legliz Batis Evanjelik de Lamòt. M sonje lè m te, m toujou di sa, lè m te timoun piti, depi w wè gen kan dete, tout timoun se la pou vini nan kan dete, nan batayon lajenès. Menm si w se ou nan lòt legliz, ou se manm batayon legliz evanjelik Lamòt. Nou remèsye Lesenyè pou enstriman sa a ke Bondye mete nan kominote a, k ap pwoklame les oracles de Dieu. Nou gon tèm ki ase enteresan ane sa a. Kisa l di ankò? Senyè, se nan men w ofrann nou yo sòti. Mwen remèsye komite legliz lan ki fè chwa de bon sijè sa, tèm sa. E mwen vle remèsye pastè Sadrac ki toujou motive rele m pou asire l pou m la nan randevou a. Mèsi avèk chak moun k ap fè yon bon travay pou rehose wayòm Bondye a. M panse ke tout moun la se moun ki konnen mwen, m pa vizitè, se pitit kay mwen ye. E pastè Vezel gentan di tout bagay. Petèt ou tande plizyè mesaj sou sijè sa a deja. Gen anpil moun ki gentan fè gwo analiz pa rapò avèk nan konferans ane sa a, Senyè, se nan men w ofrann nou yo sòti. Youn nan bagay, anpil fwa anndan legliz nou pale de David. David kòm yon gran wa. E youn nan imaj ke nou toujou pwojte de David, ki sanble avèk mòd de vi pa nou, se ke David, yo konsidere ke ki te nan yon pozisyon ke l pa t espere. E menm pwofèt Natan, lòske l t ap repwoche David, li di David, sonje, non w pa t sou lis kote Bondye te pran w. Poutèt sa, David, ou pa ka viv jan w vle, ou pa ka aji jan w vle. E a chak fwa gon evènman kote David prezante li, li toujou eksprime santiman rekonesans li ak Bondye. Difèt ke David te toujou anime avèk santiman sa a, yon jou David kouche, m te ka di, pou nou byen konprann, misye kouche sou do, sou bèl kabann li, e l gade l ap viv nan yon kay. Yon kay ke papa l pa t genyen. Yon kay ke manman l pa t genyen. E l reflechi, ti David gen opòtinite pou l ap viv nan yon kay ki fèt avèk sèd. Pandan l ap reflechi konsa, l ap di, Bondye, se ou k pou te ka fè sa pou mwen. E nan panse l, gen yon lòt bagay ki pase. L ap gade lach Letènèl la. Lach Letènèl la ki anba yon tant, e David, lè l bezwen pale avèk Bondye, lach la te senbolize la prezans de Dye. E David pral antre nan tant sa a pou li Konstate la présence de Dieu. E David reyalize pou di, bon, mwen menm, David, gade nan ki kay m ap viv. Moun ban m valè, paske pa rapò avèk kote w rete, moun wè ki moun ke w ye. Gen de kay ke w rete ladan li, moun gentan wè ou pa vo anyen. Paske nou konnen ke souvan nou di lèzòm li gade sa ki frape zye. E Bondye li gade nan kè. Nou poko nan syèl, David reyalize ke tout valè ke l genyen yo, se Bondye ki fè l. E kòmsi David ta reyalize, si li menm l ap viv nan yon bèl kay konsa, e lach Letènèl la nan eta sa, pou moun, David gen plis valè ke Bondye. Sa pral pouse David pou l di, non, li pa posib pou m sèvi Bondye anba tant la. E l pran rezolisyon pou li bati yon kay pou Senyè a. Lè Letènèl tande sa, Letènèl kontan anpil pou di, waw! David ekstraòdinè. Men l di, ou konnen Da, entansyon an bèl, men ou p ap kapab. Paske men w gen twòp san ladan l, ou pa ka konstwi kay Senyè a. Salomon, pitit ou, va pran responsablite sa a, li va konstwi kay la. Depi nan 1 Kwonik chapit 28, k ap dekri angajman sa a ke David genyen an, li pa t di, a, ban m tann m mouri epi ke Salomon va fè travay la. Li antre nan yon premye faz yo rele faz de preparasyon. Pou kay sa a konstwi, fòk li gon plan. Pou kay sa a konstwi, non sèlman fò l gon plan, fòk gen de materyo ki disponib, ki kapab fasilite konstriksyon sa a. Se poutèt sa, David pral antre nan yon demach pou li sanble materyo pou David, pou Salomon kapab konstwi lach la. Nan kontèks sa a, mwen vle di w, gen de bagay avan w reyalize li, li mande preparasyon. E preparasyon an pa lòt bagay, yon mòd dòganizasyon. Anpil fwa, mwen menm avèk ou, nou reve, men nou pa poze aksyon. Oh, m ta renmen reyalize tèl choz, epi m rete nan kabann mwen, m ap dòmi. Mes frères et sœurs, gen yon nonm k ap reflechi, li di, lavi a, li fèt avèk doulè. Lavi a, li fèt avèk dlo nan je. E nou kondane pou n travay di pou nou reyalize sa nou bezwen reyalize yo. Ou te mèt genyen relasyon avèk Bondye, gen de bagay pou w fè li, e pa yon mirak k ap fè l. Si w anvi rete nan yon bèl kay, ou mèt kò, paske gen, m konn wè gen de asanble nan jèn, move doktrin, yo di moun yo lonje men w sou kay ke w bezwen an. Epi w wè moun yo vre ap lonje dwèt yo sou kay, se kay sa yo bezwen. Ou mèt kòmanse lonje dwèt ou depi jodi a pou rive demen, sa pa vle di ke w ap gen kay sa. Pou gen kay la, fòk ou planifye, fòk ou travay, fòk ou òganize. David te reyalize sa. Malgre l te pwòch Bondye, li di, si m jwenn, si Salomon ap gen otorizasyon pou l konstwi kay la, fòk gen preparasyon ki fèt. Se sa tèks lan li eksplike. E Aprèmidi a, gen twa bagay ke m ta renmen mwen menm avèk ou nou wè anndan tèks la. Se yon favè. Premye bagay la, se yon favè. Se yon gras. Difèt ke w gen opòtinite pou w bay nan zafè Bondye. Dezyèm bagay la, se pa gen moun ki pa ka bay. Tout moun ka bay. E twazyèm bagay la, fòk ou bay avèk kè kontan. 1 Kwonik, chapitre 29, vèsè premye, li di, Le roi David dit à toute l'assemblée, Mon fils Salomon, le seul que Dieu ait choisi, est jeune et d'un âge faible, et l'ouvrage est considérable, car ce palais n'est pas pour un homme, mais il est pour l'Éternel Dieu. M ap raple ou, depi nan Egzòd 35, Letènèl te di, Lach la, konstriksyon pa m nan, li soti nan panse m, li pa soti nan panse lòm. E difèt ke se nan panse Bondye ke l soti, pou konstwi pou Bondye, fòk ou gen sajès. Lasajès, se yon kapasite ke w gen, nou menm kòm kretyen, m p ap pale de lasajès mond lan, men m ap pale w de sajès nou kòm kretyen, li defini kòm mwayen ke nou genyen pou nou konnen sa Bondye vle. Nan yon kay ke n ap fè, nou bezwen konnen kisa Bondye vle nan kay sa a. Se sa k fè ke Bondye te chwazi dèzòm espesyal pou fè travay sa a. David reyalize, jan m te sot eksplike a, li pa ka fè nenpòt, nou pa ka fè nenpòt bagay pou yon Bondye ki si gran, yon Bondye ki si ekstraòdinè. Si n ap fè yon bagay pou Bondye, fòk li se yon mèvèy. Fòk li soti de lòdinè a lekstraòdinè. E pou nou rive sa, pou nou rive fè sa, li enpòtan pou ke nou gen dèzòm kapab, dèzòm entèlijan, dèzòm ki kapab gen yon espri, paske dabò, avan w materyalize yon bagay, li nan lespri w dabò. Si ou gen yon lidè ki pa gen de grand vizyon, ou p ap ka reyalize gwo bagay. Ebyen, Letènèl te wè nan David yon nonm ki gen gran vizyon. Se poutèt sa li te ba l dwa pou fè yon konstriksyon konsa. Nou menm, etanke lòm, nou genyen responsablite. Se yon, jan m te di a, premye bagay ki genyen ou dwe konsidere lòske w ap kontribye nan travay Senyè a, se yon favè. Poukisa se yon favè? Ou di w ap bay pou Bondye. Pou kiyès tout bagay nan mond lan ye? Li di sa nan Sòm 24. À l'Éternel la terre et ce qu'elle renferme, le monde et ceux qui l'habitent. Cela veut dire que se Bondye ki bay tout bagay. Si se pou Bondye tout bagay ye, kounye a, si w gen posiblite pou w kontribye, ebyen, se yon favè. Dayè, nan Jenèz premye, vèsè 26, ou konn kisa l di? Li di konsa ke, an nou fè lòm pou ke li domine. Cela veut dire que lòm gon responsablite pou fè jesyon. Si se jesyon w ap fè sou yon bagay, sa vle di bagay la pa pou ou. Ou pa, konbyen moun ki fè tè la? M sonje ke Letènèl te di Jòb sa, wi. Lòske Jòb t ap bat kò li, epi Letènèl di, Jòb, vin m pale w, ban m poze w yon kesyon. Lè m t ap fè syèl la, kote w te ye? Lè m t ap fè tè a, kote w te ye? Bon, anben, ou genlè ou ka goumen avè m, Jòb. Ban m poze w kesyon, sou kisa fondasyon tè a kanpe? Bib la di nou, Jòb rete bouch fèmen. Frè e sè, nan lavi a, anpil fwa nou bat kò nou twòp. Nou fè enteresan twòp pa rapò avèk sa nou posede. Epi de twa jou, ou wè ke sa w te posede a pa anyen. Youn nan dènye eksperyans ke m fè, se avèk pastè Wallace. Lè pastè Wallace mouri, li mouri an lendi, yo rele vè 4 è, epi 4 è, oh, m te vrèman sezi. Epi an mardi, yo di m konsa ke, ah, y ap ensinere kò a. Paske pou moun k ap sot lòt bò, misye pa t vle kesyon mòg, bagay. M di, si pitit li deside fè sa, nou menm nou pa gen anyen pou nou di. Epi yo te mande m pou m asiste nan ensinerasyon. Mwen te di madi a l p ap posib, m panse yo pran desizyon. Epi an mèkredi, yo di m, difèt ke m pa la, an mèkredi, y ap fè l. An mèkredi, m oblije ale, te gen yon gwo lapli jou sa. Epi, lè m rive, m ap gade pastè Wallace, y ap ensinere. Mete l nan yon bwat katon, pou foure l nan yon fou toutouni. Epi, pandan y ap fè sa, gen yon moun ki di, e pa ti gason non k la a. Nan kè m, mwen di, ti gwo gason men la a, pa vo anyen. Pa vo anyen. Anpil fwa, mwen menm avèk ou, nou mete nou nan yon nivo, epi apre sa, w ap wè sa w, jan w t ap bat kò w la, sa pa vo anyen. Se sa k fè ke m bezwen w reyalize aswè a, nou vini toutouni nan mond la. Nou pa vini avèk anyen. E tout sa ki nan men nou, se senpleman n ap jere l pou yon ti tan. E apre nou fin pase ti tan de jesyon sa, n ap kite l kanmenm. W ap goumen pou diri, yon jou w ap kite diri. W ap goumen pou tè, yon jou w ap kite l. W ap goumen pou kèlkeswa bagay la, yon jou w ap kite l. Paske ou sèlman, w ap fè yon ti kou, w ap fè yon ti kou pou 30, 40, 50, 60, 70, w ale, epi yon lòt moun vin fè yon ti kou, e bagay yo ap toujou rete. Frè e sè, se yon favè, wi, si w wè ke ou genyen posiblite, ou posede, epi yo di w, gon panye k ap pase devan w ki di w kontribye pou travay Bondye. Ou ta dwe di konsa ke m fyè pou yon bagay konsa, paske mwen menm tou, men m gen posiblite pou m kontribye nan zafè Bondye. Sa fè ke David, li di, s on favè, s on gras ke m genyen pou m kapab kontribye nan zafè Bondye. Aswè a, frè e sè, ou bezwen reyalize ke kontribisyon ke David li menm pèsonèlman te bay, 100 tòn lò pur. Nou tande? David di konsa ke yon tèl konstriksyon, bon m fè yon pa, bon m kontribye. Li bay 100 tòn d'or pur, 240 tòn d'argent pur. Sa yo sèlman pou kouvri mi tanp lan. Lòske w ap bay yon pòv yon bagay, pòv la rele w papa, pòv la rele w manman. O, zanmi, tanpri, sove la. Malgre jounen jodi a, pòv yo, gen de moun ki, paske mèkredi pase m rankontre yon mesye, bò, devan legliz Fermat, li, men kijan l parèt sou mwen. Mesye, m genyen 3 jou m pa manje lakay mwen, degaje w ban m kòb m al manje. Menm yon ti salitasyon, kè m sote, m di, a bon, men mezanmi, m pran la. Epi m rele yon lòt moun, li di m, a, bon, li pa menm konn mesye sa. Ok, m fè yon vire, m aranje mwen, m ba misye yon bagay. Mèkredi, jedi, vandredi, samdi, dimanch. Yè dimanch lan, lè m al Fermat, mwen menm, menm mesye a. Li di, mesye, sa fè 3 jou m pa manje, degaje w pou ban m kòb. M di l, men, m te ba w avanyè. Li di, e te ou menm? M pa gade figi w. Letènèl pa yon pòv k ap mande charite. Se pou Letènèl tout bagay ye. Se sa k fè ke, ke w bay Letènèl, ke w pa bay Letènèl, Letènèl pa pral achte figi w pou sa. Paske tou sa ki nan mond lan, se pou Letènèl ke yo ye. Lòske ou gen posiblite pou kontribye dans les affaires de Dieu, konnen ke w ap bay yon wa. E kòmsi yon nèg ki prezidan, yon moun ki wa, ki posede, epi ou gen posiblite pou fè l kado yon bagay. Lè w wè ke moun sa pran l nan men w, fòk ou konsidere sa kòm yon onè, fòk ou konsidere sa kòm yon gras, e ou ka menm kòmanse fè dyòlè pou di, wè entèl ki se prezidan, entèl ki wa, mwen gen posiblite pou m te fè l kado yon bagay e l te pran l nan men m. Se konsa pou w wè Bondye, wi. Lòske ou gen posiblite pou kontribye dans les affaires de Dieu, fòk konsidere sa kòm yon onè pou di mwen menm tou, yon Bondye ki si gran, yon Bondye ki si ekstraòdinè, à l'Éternel la terre et ce qu'elle renferme, men m gen posiblite pou m kontribye. Pinga w gen atitid lòt moun yo k ap di konsa ke lè w bay kòb legliz, w ap se pou pastè, men gwa sèvant yo, yo vòlè, yo fè sesi, yo fè sela. Non, pinga w gen atitid sa a. Konsidere ke ou menm, lè w gen yon posiblite pou w kontribye dans les affaires de Dieu, se yon favè. Ou wè, youn bagay, lè m rive nan stasyon an, m ap pran yon moto, m di l konsa ke m ta renmen pran yon moto, m di ak chofè a, konbyen kòb w ap lage m Montay Nwa? Epi l di m, kote w prale? M di m prale anlè nèt. W ap kite legliz batis la? M di wi, m ap kite legliz batis la. Li di ou pral pi wo. O, m di l wi. M vin konprann ke legliz batis evanjelik de Lamòt se yon referans, se yon adrès. Si w se yon adrès, ou se yon referans, pa gen moun k ap pase nan zòn nan k p ap gade legliz la. Ou konnen chak moun k ap pase, men sa y ap di: legliz sa a, m konnen l lontan, pa l toujou rete nan menm eta a? Lèzòm gade sa ki frape zye. E difèt ke tout moun sa yo ap pase pou la gloire de Dieu manifeste, etanke manm legliz la, fòk ou di, gen yon nesesite pou m kontribye. Paske si se pa mwen ki kontribye, legliz la p ap ka grandi. Si m pa kontribye, nou p ap ka atenn objektif ke nou genyen an. E m pral di w, lè w gen yon bèl legliz, la gloire de Dieu ap manifeste. Y ap di move pawòl tou. Y ap di, o, moun legliz sa yo, yo gen kòb vre. Moun legliz sa yo, men y ap di konsa ke malgre tout sa yo kapab di, men nan Montay Nwa, gen yon legliz ki rele legliz Batis Evanjelik de Lamòt, se yon mèvèy ke l ye. E glwa Bondye ap manifeste. Non sèlman ke se yon favè ke w genyen pou kontribye dans les affaires de Dieu, ban m di w, favè sa a, kòman l manifeste? An nou pran le ka, ban sa a, kiyès ki kontribye pou achte l? Nou menm. Se nou menm ki kontribye pou achte ban an. Ebyen, ban m di w, difèt ke w kontribye pou achte ban, lè w ap chita sou ban, chita sou ban alèz. Lapè Bondye avèk nou. Se ou k achte, se ou k kontribye pou achte ban, ou ka chita sou ban alèz. Men si se yon lòt moun ki vin kontribye, paske ann Ayiti, nou plis gon tandans, sitou nan kesyon misyon, blan. Se blan ki ka fè tout bagay. Ebyen, ou konn kisa blan fè? Blan ba w sa l vle. Youn nan bagay ke m te toujou wè, m kontan ke legliz yo fè anpil pwogrè. Lontan, lè blan vini pou l konstwi, li fè yon latrin bay nou, epi li vin li fè yon twalèt ijyenik. Se sa k sanble w. Lapè Bondye avèk nou. Men, m ap di w konsa ke valè w, li depann de vizyon ke w genyen. M te di sa talè a. Lè w kontribye dans les affaires de Dieu, ou kapab fè de rekòmandasyon pou di konsa ke men kòman travay, men kòman nou ta dwe fè sa, epi glwa Bondye, li sa reflete la gloire de Dieu, e sa fè kè nou kontan. Dezyèm bagay la, non sèlman ke se yon favè, se yon gras, se yon opòtinite ke ou genyen pou bay nan zafè Bondye, dezyèm bagay la, tout moun ka bay. Oh, Pastè Jude, m p ap travay. Kote m ap jwenn kòb pou m bay? Menm moun ki di l p ap travay la, li sou TikTok. Menm moun ki di l p ap travay la, chak jou li fè plan Digicel, on 50 goud, on 100 goud. E Digicel, detanzantan, li te konn fè plan 50 goud, kounye a l pa prèske fè plan 50 goud ankò, paske lavi a chè. E nou jwenn kòb pou nou fè plan. Men dans les affaires de Dieu, nou di, ah, m wè kiyès ki ka bay. Mes frères et sœurs, Bib la, li prezante ofrann kòm yon ak de rekonesans a Dye. Premye moun yo mansyone nan Labib, alò premye fwa le mo ofrann nan li mansyone nan Labib, se nan Jenèz chapitre 4 le verset 3. Kote yo prezante Kayen avèk Abèl ki te ofri, ki te bay ofrann bay Bondye. Apati de konpreyansyon ke nou genyen de tèks lan, nou konprann ke sa w bay Bondye a, se yon bagay ke w benefisye kòm yon favè. An nou pran le ka, kisa w ap ofri bay Bondye? Kisa w ofri ak Bondye? Ou ofri avèk Bondye kèk bagay ki sot nan jaden w, ou ofri bay Bondye yon kenzèn travay, ou ofri ak Bondye plizyè bagay. Men, an nou pran le ka, si w ta pran yon moman pou ta wè kisa Bondye ba ou, ou menm ki di w pa ka bay, e Bondye l toujou ba ou. Pastè Jude, kisa Bondye ban mwen? Oksijèn. Frè e sè, oksijèn sa a ke Bondye ba ou a, w ap respire a, konbyen kòb ou peye Bondye pou sa? Solèy sa a ke Bondye ba ou a. Mezanmi, n ap viv nan yon peyi, malgre tout sa nou tande, nou gon richès nan peyi Dayiti. Bondye bay peyi, li ban nou lanmè, li ban nou solèy, li ban nou lalin, li ban nou zetwal, li ban nou tout kalite bagay. E nou menm, kisa Bondye mande nou? Kontribisyon pou wayòm Bondye a ka toujou rete briye. Lè w bay ofrann, se fason pi pratik pou w montre rekonesans ou ak Bondye. Pou montre ke ou konprann tout sa Bondye fè pou nou. Pastè Jude, m ap gade frè entèl, gade Bondye fè pou li, e mwen menm Bondye pa fè pou mwen. Ah, Bondye pa fè pou ou, frè. Si w ta reyalize, pou yon ti tan, prèske pa gen lopital jeneral ankò. Ale nan kèk lopital pou w ta wè si Bondye pa fè pou ou. M renmen sa, gon moun ki t ap plenyen pou soulye. L ap plenyen, O Letènèl, m ta renmen ke w ban mwen yon soulye. Epi gon lòt moun k ap plenyen bò kote li ki di, Letènèl, m gen soulye, m pa gen pye. Nan de a, kiyès ki pi bon? Sa t gen pye a. Poukisa w plenyen pou soulye? Paske w gen pye. Poukisa w pa di Bondye mèsi dabò paske l ba w pye a, olye w plenyen pou soulye w pa genyen? Nou dwe rekonesan ak Bondye. Rekonesan avèk Bondye, li vle di konsa ke mwen konnen sa Bondye reprezante pou mwen. M pral di w yon bagay. Ou konnen gen anpil nan nou ki pa lopital, se paske Bondye vle w kontribye? Lapè Bondye avèk nou. Bondye vle w kontribye, se paske kòb ke w gen nan men w nan, ou pa ka al lopital. Kòb ki gen nan men w nan, gen de kote w pa ka tonbe, paske Bondye bezwen kòb la pou konstriksyon legliz la. E anpil fwa nan lavi nou, malgre Bondye fè tout sa, nou pa kontribye. Sou pretèks, m pa genyen. Dans 1 Chroniques chapitre 29, le verset 14, tout sa ke w posede, se nan Bondye yo sòti. Car qui suis-je Et qui est mon peuple pour que nous puissions te faire volontairement ces offrandes? Kisa m ye? Frè e sè, gen de pafwa nan lavi a, gen kèk pozisyon ou okipe. Fò ta di tankou David, wi, kisa m ye? Mwen menm tou? Epi ou ta di, Bondye sa merite glwa. Bondye ki fè tout bagay sa yo, li merite pou m fè yon bagay. Yon bagay ki ka fè m soufri. Wi, wi, yon bagay ka fè m soufri. M gon dyak legliz Fermat ki annik rive Etazini, li di kwa ke premye travay ke l ap jwenn, l ap voye kòb la pou legliz la. Mwen sezi, premye djòb ke l jwenn, li voye tout pou legliz la. Sa ka fè w soufri, wi. Sa ka fè w soufri. Lè m di sa ka fè w soufri a, si nan tèt ou, w ap di w ke, ah, m fèt rive, men angajman ke ou pran avèk Lesenyè a, li mande pou sòti de lòdinè pou ale. Alò, 1 Kwonik 29, vèsè 14 la, li di kwa ke, qui suis-je? Sa vle di ke, gade mwen menm tou, mwen gen opòtinite pou m ofri. David pa di kwa ke, lè l fin di, epi l di kwa ke pèp la. Cela veut dire que David di konsa ke tout moun ka bay. Non sèlman mwen menm, etanke wa, ki gen yon ansanm de richès, men pèp la, nan jaden an, nan bòk patat la, nan bòk mayi a, yo ka bay tou. Sa fè ke David di ke, ke l te mwen menm, ke l te pèp la, kisa nou ye? Paske Bondye pran swen nou tout. Bondye pran swen wa a. Bondye pran swen chany nan. Bondye pran swen tout moun. E difèt ke Bondye pran swen nou tout, konsidere se yon favè. E pou di wa ke, kisa m ye? Ebyen, difèt ke mwen respire, difèt ke mwen jwi de tout gras Bondye yo, m pa ka al gade. Mwen renmen youn nan tèks ki trè enpòtan e ki ke mwen renmen tèks sa, se Marc chapitre 12, le verset 44. Jezi ap obsève moun k ap bay yo. Gen de nèg ki vini ki bay gwo sòm. Epi gen yon fanm, yon vèv, li bay de ti pyès. Sa vle di ke bagay ki te parèt pi minim nan. Epi Jezi di, ou wè, fanm sa bay pase tout moun ki la a. Jezi di, ou konn pou ki rezon? Paske nou tout lòt moun sa yo k ap bay, y ap bay de sipèfli, se avèk de zòm. M ap di w ke, gen, pa kon, ou ka bat bravo pou yon nèg ki vin la, li bay 10 000 dola, men devan Bondye li pa bay anyen. Sa m vle di pa la, alò ke on nèg ki posede 2 milyon, konbyen milyon, li bay 10 000, devan Bondye li pa bay anyen non. Men yon moun, m pral di w yon bagay, yon moun ki pa posede ti sa l genyen an, li bay li. Jezi di konsa ke fi sa bay plis pase l. Poukisa, m ap poze w fon rezònman, poukisa Jezi pa di ke, o, fi sa pa genyen, poukisa l vin bay? Li ti kras bagay sa, nou, yo, yo, Jezi, pandan l ap obsève, Jezi pa di konsa ke yo pa t dwe pran sa l bay la. Okontrè, Jezi fè lwanj pou li. Ou konn poukisa Jezi fè lwanj pou li? Paske ti sa l genyen an, li gen valè nan men Bondye. Mwen vle di w aswè a, si gen kèk nan nou ki pa t konn bay, paske nou te estime sa nou gen an twò piti, Labib di w, tout moun kapab bay. Premye bagay, frè e sè, konsidere ke se yon favè ke Bondye fè w pou w bay. Dezyèm, konsidere ke non sèlman se yon favè, kèlkeswa moun ke w ye, devan Bondye pa genyen, bon, kòmsi Bondye pa gade moun sou figi, Bondye pa di konsa, mwen ka bay, entèl ap bay, entèl. Bon, Letènèl p ap bat bravo pou yon gwoup moun, pou yon lòt moun pa. Se lèzòm ki gen tandans sa. Pafwa, menm atravè legliz, gen de moun yo bay valè paske moun nan bay gwo ofrann. E gen de moun, difèt ke l pa bay gwo ofrann, yo pa gade l pou moun. Men aux yeux de Dieu, Bondye gade senserite ki lakay ou a, sa w genyen ke w ap bay li a, avèk tout kè w la. Se sa ki fè Bondye plezi. E twazyèm bagay la, se donner volontairement. 2 Kronik, chapitre 29, le verset 5. Men sa l di. 2 Kronik 29, vèsè 5, li di, L'or pour ce qui doit être d'or, et l'argent pour ce qui doit être l'argent, et pour tous les travaux qu'exécuteront les ouvriers. Qui veut encore présenter volontairement aujourd'hui des offrandes à l'Éternel? M ap raple w ke moun k ap pale a pa nenpòt moun, se yon wa. Li pale de, li pa prezante ofrann Letènèl la kòm yon enpo. Paske yon enpo, se yon dwa ke ou genyen, pa egzanp, pou yo estime l pou peye l. E si w pa peye enpo, ou komèt yon ak ke lalwa kondane. Men ofrann pa enpo. Se, etanke wa, nou pa wè ke David, li prezante pèp la ofrann kòm enpo. Men li prezante l kòm yon bagay volontè. Frè e sè, souvan, anpil fwa nou menm ki nan legliz batis yo, nou plis ta renmen kote moun yo ap di nou ofrann Salomon, ofrann Estè. Pafwa, nou, sa Bondye ban nou an, se jou dimanch lan sèlman nou vin la legliz, epi nou di Bondye mèsi, nou fè yon chita kòm yon bagay tradisyonèl, epi nou chache yon vye 5 goud kanni, yon bagay, epi tandiske kote sa yo, nou di se la k gen delivrans, yo poko bay nou anvlòp la, anvlòp la. Yo fòse nou bay. E kòmsi, gon nonm ki di konsa ke Ayisyen menm, li gon mantalite esklav. Si w ap pale avèk li, w ap di l, men sa Labib di. Men, fòk ou ba l de pawòl. Gon predikatè ki te di sa, li di kwa ke fò bay pèp la pawòl pou di l Bondye ap pete fyèl li si l pa bay. Epi lè sa a, y a bay. Men nou menm o nivo de legliz nou yo, nou pa di w Bondye ap pete fyèl ou. Paske nou di w bay volontèman. Dayè, ban m di w ke nou sitèlman konprann ke w dwe bay volontèman selon prensip ke Bondye bay, si w santi w pa dispoze pou bay, pa bay. Menm si legliz la te ka konstwi nan 5 an, ou pa bay, l a konstwi nan 10 an. Paske legliz la ap konstwi kanmenm o non de Jezi. Sa fè ke nou di w, menm si nou grangou, nou pa saf. Sa se pwovèb kreyòl granmoun. Bay volontèman. Nou pa pral di w ke, oh, si w pa bay, non. Volontèman, jan kè w dezire. Mwen menm, frè e sè, ou dwe bay volontèman. Li fèt, ofrann nan, li fèt pou l fèt avèk yon kè san mimir, ni kontrent. 1 Kwonik 16, vèsè 29. 1 Korentyen, chapit 9, le vèsè 7. Legliz Masedwàn. Ou konnen ke Pòl, li di konsa ke moun Masedwàn yo, yo t ap viv nan lamizè. Moun Masedwàn yo, yo t ap viv dan la povrete. Sitiyasyon yo pa t fasil. Men, an matyè dofrann, an matyè de kontribisyon, yo bay odela. Pòl di, m sezi. Sa vle di ke, e pa paske w nan soufrans pou w di w p ap kontribye. Yo bay odela. E yo bay li avèk kè jwa. Se pa moun k ap bay, bon, mwen menm, m sonje ke te gen youn nan legliz, sa te fè gwo bri sou radyo, kote madanm nan al legliz la avèk yon ti kòb kay. Epi lè l rive, pastè a sitèlman motive, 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 li bay kòb kay la. Lè l tounen, mari l di kwa ke, ann degaje n peye kay la. Li di, Bon, pastè a te sitèlman. Kounye a, mari a oblije pran madanm li, mete l devan, al kay pastè a, li di kwa ke, remèt mwen kòb la. Ou dwe bay volontè, san mimi. Gen de moun ki di kwa ke, m konn tande moun k ap di kwa ke, o, m te legliz la, m bay yon kòb, m pa konn si se yon pwen pastè a genyen non. Ou dwe bay avèk kè jwa. Ban m di w, pandan w ap bay la, ban m di w, pandan w ap bay la, fò w santi, fò w santi ke si w te gen plis toujou, ou ta bay. Bondye sa sitèlman gran, Bondye sa sitèlman ekstrawòdinè, Bondye sa sitèlman fè. Bon, gen de pwoblèm ke m ye, Bondye pase avè m. Gen de tèt chaje, gen de kriz ke m pase. Bondye sa. Frè e sè, rezilta nan 1 Kwonik, chapit 29, vèsè 7, 8, pèp la sitèlman rive bay. E m ta renmen pran ti tan pou li Bib la, kote ke pèp la sitèlman bay, avèk kè yo kontan, y ap danse devan Senyè a. Senyè, se nan men w ofrann yo soti. Si yo soti nan men Senyè a, premyèman, lè w ap bay, konsidere ke se yon favè ke Bondye fè w. Non sèlman ke konsidere ke se yon favè ke Bondye fè, pa minimize tèt ou. Pinga w di w twò ba ou pa ka bay. Ban m di w ke menm jan tout moun chèlbè, si se moun ap pase depoze, ou depoze tou. Moun pa bezwen wè sa w ap bay. Fèmen men w. Fèmen men w avèk sa Bondye ba ou, avèk jwa. Depoze l. E twazyèm bagay la, bay avèk kè kontan. Que le Seigneur vous bénisse.